Pou m reponn a kòmantè sa ki di fanm lèd toujou jwenn bon nèg. Ou fè yon bèl kòmantè paske gen anpil moun ki pa janm ko konn sa. Ann fè yon ti chita pou n pale, pou n pale sa k fè fanm lèd toujou jwenn bon gason. Rezon, nou pa ka lèd pou nou gen plizyè defo. Imajine w nou lèd, epi pou nou ta pwit met sou li. Non! Ou pa atann ke yon bon gason toujou renmen yon fanm ki pa pwit. Depi fanm nan pa pwit, li fasil pou l gen yon bon gason nan men l. E sa k genyen an wi. Se yon sèl repons li ye wi. Sa vle di depi nou lèd nou pa ka gen plizyè defo an menm tan. Nou ka lèd, men nou respekte mari nou, nou respekte tèt nou. Premyèman, fò m di se tèt nou nou respekte wi. Avan nou respekte mari nou an, nou respekte tèt nou avan wi. Paske lè nou fè yon tenten deyò, y ap lonje dwèt, yo lonje dwèt sou nou tou. Yo pa sèlman lonje dwèt sou mari nou, yo lonje dwèt sou nou tou. Se rezon sa ki fè w wè lè nou lèd konsa, nou toujou gen bon ti grenn yo nan men nou. Ou konprann? Nou toujou gen bon ti grenn yo nan men nou paske nou lèd, nou pa ka gen plizyè defo an menm tan. Nou lèd, nou pa ka pite mete sou li. Ok cheri, m pa konn ki sa w ye ak sa w pa ye, m ba w repons lan. E fò m di w sa, anpil fwa, nèg yo pa tou bon. Anpil fwa nou pa jwenn nèg yo tou bon. Anpil fwa nou travay di pou nou fè yo nan fason ke nou ta renmen yo ye a. Si ke nou fè tout efò pou n fè yo nan fason nou ta vle yo ye a, yo pa ka konsa, nou oblije bat zèl nou. Men nou travay di pou nou fè nèg yo vin bon gason tou gen pafwa. Gen pafwa w jwenn li tou bon. Men gen pafwa tou travay, ou travay pou fè moun nan vin nan fason w ye a ke pou ap mache kite sa pran sa, kite sa pran sa. Men si ke moun nan pa ka chanje, pa gen lechwa.